Frè m ak sè m yo, bonjou, kòman nou ye? Oh, poukisa nou reponn mwen konsa? Bon m fini m salye nou, nou reponn mwen konsa. Sè Nini, m konnen w p ap ansanm avè m maten an la. M konnen w p ap ansanm avè m non. Depi lè frè Jerry fin fè tout sa l te gen pou l fè yo anndan legliz la, m wè ni ou menm, ni sè Christiane, nou pa ansanm avè m. Wi mwen konnen nou pa ansanm avè m. Sè Jacqueline mèsi sè m, m ap fè yon ti silans, m ap kalme m. Frè Jerry, poze w frè Jerry. Ou wè, si w kontinye jan w ap ale a, mwen p ap ansanm avè w. Non sa pa pase konsa. Wi Peter, mwen konnen w p ap ansanm avè m. Paske, tout sa frè Jerry ap fè w kanpe ansanm avè l nan tout sa l ap fè yo. E mwen menm, poukisa nou pran m anndan legliz sa? Poukisa nou pran m, kòman nou gade m anndan legliz sa? Wi, se sa pou m di w, kòman nou, an w ap ban m sanksyon? W ap ban m sanksyon pou tout sa frè Jerry ap fè anndan legliz la, la pastè, ou kanpe di w ap ban m sanksyon. Non, kounye a la, m pa nan pastè ansanm avè w, se Peter m ap pale ansanm avè w, Peter. M ap pale ansanm avè w. W ap ban m sanksyon pou tout sa frè Jerry fè anndan legliz la. Wi sè Jacqueline, m ap fè ti kalme m. Non fò m, si m pa pale tout sa m gen sou kè m yo, pou ansanm avèk tout moun sa yo anndan legliz la, lòt semèn m p ap ka mete pye m la. Kòm ou di w ap ban m sanksyon, m ap tann sanksyon an. Wi m ap tann sanksyon an. E w wè, nenpòt lè w ta relve sanksyon sa, ou ta di pou m tounen anndan legliz la, pa panse w ap janm wè pou m mete pye m anndan legliz sa ankò. Paske se pa sèl la k gen pou adore. Paske jan nou pran legliz sa, nou pran kòm byen prive nou. Wi kisa pou m di? Non se, non, non, ok, m bay, ok, ok mèsi sè Jacqueline, m ba sa vag.